Istwa sa tris, li chokant, men se yon gwo leson pou tout jèn fi, jèn gason ki panse ke Bondye pa egziste. Zanmi, fanmi, pran sanw pou w tande istwa sa. Se istwa yon mesye ki te rele Blanco, madanm li te rele Lova. Men, nan kay la, te gen yon ti demwazèl ki te rele Christy. Men, Christy te kwè nan levanjil anpil. Poutèt Christy te kwè nan Bondye, ebyen, Blanco te mete Christy deyò akoz li di Christy t ap ba l pwoblèm nan kay la avèk levanjil li. Zanmi, ann swiv kòman sa te pase. Oh cheri, kote Christy m wè depi talè a m vini m pa wè l la? An, li pa la menm, te leve bonè jodi a lè di yo al nan jèn. Bon, e nan jèn? Ou konnen afè de bay jèn sa, bay sa pa rete m byen menm lakay la, paske Christy se sèlman leve, leve kouche dòmi, pap fè anyen nan kay la menm, li pa gen anyen lap regle, li pap bale, li pap fè manje, li pap lave veso, epi tou se vin fè bri afè yo de legliz, legliz bay jèn, bay sa ou pa rete m byen menm, yon fason. Ah, men ou konnen cheri, sa pa deranje nou kanmenm, kite l priye. Se pa kite l priye. Konn mwen se afè de bagay dyab an m regle, bagay sa yo pa fè m nòmal. Ou konprann? Y ap fè bri sa yo, mistè an m pa viv alèz. Ou konprann? Wi cheri, m ap di w sa, bon, Christy gen de chwa nan kay la, ant afè de bagay levanjil sa e kite oubyen tou e deyò nan kay la, yonn nan yo. Ebyen cheri, m ap eseye pale avè l anvan. Ou konnen manman n mouri e nan men m yo kite. M ta swete sa, m ta swete sa fèt paske m santi m pa kapab ankò, ou konprann. Fè de bay levanjil sa tout jounen, Jezi, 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 Jezi. Bagay sa yo, m pa mache avè yo. Bonsoir, mesye. Bonsoir. Silvouplè. Bon, kòm mwen wè nou chita la, n ap fimen, poukisa nou pa aksepte Jezi nan lavi nou pito? M aksepte l deja wi cheri. Sa k nan men m lan se Jezi, sa e labib. Konprann? Sa k nan men w lan se Jezi, kisa w ap di konsa? Kèt, aksepte Jezi. Jezi menm li di la, men Jezi ou fanm. Ay, ou tande wi. Kwè sa a serye nan sa li fè. Ban m di w yon bagay cheri. Di, apre sa menm, nou pa janm fè lòt travay menm? Se te yon bagay ou bezwen, se te yon misyon ou bezwen konpli, se sa n ap fè, ou mèt di n sa w bezwen fè yon fwa pou nou fè l, konprann? Ki bagay Jezi ti dam nan ap di la menm? Si te yon nan nwit li renmen, pi di renmen yon nan nwit fini menm, ki bagay Jezi sa? Yo! Ou pa pral yon bagay avè nou? Ou pa di ou te vin wè nou, nou pa ofri w anyen. Ou kòmanse gate san m la, ou konprann? Di sa w ap di a rapid, w ap vin pale de Jezi ki kwèdèk, konprann? A vle di, bat pou pa fè erè m pa pete plon nan tèt ou. Bon, antouka mesye, m ta renmen n aksepte Jezi nan lavi nou paske sa n ap fè a e pa anyen l ap itil nou. Se gate san m la, ou konprann? Kòmanse gate san m. Gaye bòtò lè di. Apre sa m pete tèt ou anba bal la. Konprann? Bonswa mesye dam. Bonswa cheri. Senyè Jezi, men m koupe byen ba devan w Senyè pou m mande w padon pou peche m yo. Pou mwen konnen èske se peche m yo ki fè m ap soufri konsa Senyè, paske m rive nan yon sitiyasyon ke mwen pa kapab ankò. Lavi a prèske kouri do ba m Senyè, mwen pran twòp imilyasyon, twòp jouman Bondye, Papa m ki anwo nan syèl la. Di yon mo pou pitit ou non Senyè, paske. Jezi, Papa, Senyè, m leve men m anlè Senyè. M ap mande w padon pou peche m yo, m vle w rantre nan defi mwen yo. Mwen vle w rantre, Papa, paske m pa kapab ankò. Chay sa a, Bondye, se sèl ou menm k ka remèt li. Paske m pa gen pèsonn ankò ke m ka remèt chay sa a, Senyè. Papa, di yon mo pou mwen non, Senyè. Di yon mo pou pitit ou non, Senyè. Di yon mo nan lavi m, Bondye, paske m santi m pa kapab ankò. Doulè yo twòp pou mwen, Senyè. Christine, ba lo cheri. Apa blan di m konsa ou pa janm fè anyen nan kay la, ou pa lave veso, menm kabann ou dòmi ou pa ranje, bon sa k ap pase w menm pitit? Ah, matant, ou konnen, gen de pafwa m fè wi, men gen de pafwa tou, m gen twòp aktivite legliz sou kont mwen, e sa k konn fè mwen pa fè travay andedan. Ban m pale avè w pitit mwen. Tout sa w bezwen fè nan lavi a e sakrifis pou fè. Ou konnen mesye a pa papa w e mwen fanmi w. Paske mesye a e mari w. Men kanmenm, lè w leve, leve bonè pou w gentan fè yon ti aktivite anvan w al legliz pou l pa fache. Ou tande pitit mwen? Men tou matant, gen de pafwa, lè m gen de bagay m ap rezoud legliz la, se bonè mwen oblije ale. Se sa k fè m pa fè travay, men m pa wè sa se yon pwoblèm paske Antouka. Tout sa se travay Bondye. Se sèl ou menm ki kretyèn anndan kay la. Mwen ak mari m nou pa nan bagay sa yo. Lè w ap priye, fò w priye pi ba, ou konnen, pou l pa deranje w. Mari m gen anpil vye bagay la, mistè bagay sa yo n ap sèvi. Fò w ti priye pi ba pou pa deranje mari m, ou konnen. Ah, sa vye bagay sa yo ka fè pou li matant? Ou pa konnen se Bondye ki ka fè tout bagay? M pa dakò sa w di a non cheri. Ou konnen si blan tande sa l ap gen pwoblèm ansanm avè w. Ah, kòman pou li gen pwoblèm ansanm avè m nan? Li lè pou blan kite vye bagay sa yo wi. M pa renmen jan w pale a non. Antouka, si w pa vle lave veso, w pa vle fè manje, w pa vle fè kèk bagay nan kay la, ou pral gen pwoblèm nan kay la wi. Ou konnen jodi a èske li levanjil wè se son kretyèn ye wi le jezi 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 mwen pral moutre yo jezi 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 jezi. Wap konnen. Tati! Tati! Jezi beni manje a. Oh tonton apa ou te la m tap rele tati men ou pa te reponn. Kèt mesye. Lova, kisa Christie ap fè nan kay la toujou ou poko mete l deyò? Ah cheri ou mèt tann, m pale ansanm avèl li poko vle tande. Ou pale ansanm avèl pou m di w mete l deyò ou pale ansanm avèl li poko soti. Konsa, Blanco te mete Christie deyò. Christie te pran valiz li, l ap mache. Li poko konnen ki kote l ap prale, ki kote l ap dòmi. Men, li te pran wout la avèk lafwa. Jezi w konnen. Kyèt mesye! Ti dam sa sanble avèk yon ti dam m te lekòl menm kote ansanm avè l wi. M a eseye pale ansanm avè l. Oh, Christy? Depi 3 mwa wi. Pitit, kòman w ye? M anfòm wi, kòman? E tonton m, kòman l ye? Adye, tonton w. Tonton w pa bon menm, pitit. Oh, sa tonton m ye? Pitit, tonton w malad grav. Malad grav, sa l genyen menm? Bon m al wè l. Depi kilè li konsa? Depi avan pitit, li kouche la. Ou pa ale lopital ansanm avè l? Lopital avè l, yo ba l medikaman. Li toujou menm jan. Bon, si w ale lopital ansanm avè l, ou di yo ba l medikaman, yo fè tès pou li, yo pa janm wè sa l genyen. Bon, e sèl nan Bondye ki gen solisyon. Bon, mwen vle fè yon bout priyè ansanm avè li. Ok, dispoze lespri w kote ke nou pral rantre nan moman de la priyè. N ap chante yon kantik avan. Pisans nan Jezi tout van jwe fas atè. Kote vini kouwòn pise e kouwone ni Senyè. Senyè Jezi, 3 fwa Dye Papa nou ki anwo nan syèl la, nou envite la Trinite de Dye anndan kay sa Bondye, kote nou vin fè yon priyè Bondye Papa m ki anwo nan syèl la. Nou envite w nan priyè sa Senyè, m ap mande w kite Sentespri akonpanye nou, kite Sentespri dirije la. Oh, kote Luckson ap prale prese konsa? Luckson? Sa k ap fèt la, Djelo? Oh, nou poze wi, Luckson. Yo, nou pa wè menm, men m p ap ka rete non, men gen de moun k ap tann mwen devan. E kote w prale ou prese konsa menm? M p ap ka rete, de moun ap tann mwen devan. Se vre. Men Luckson prale prese konsa. Bagay sa dwòl wi mesye. Kote m envite pisans Sentespri touche maladi sa kote l touche lonje men w touche l Bondye papa m ki anwo nan syèl la paske li malad tout kote l pase l pa janm ka jwenn yon bon medikaman Senyè ki pou ba l swen Senyè m konnen bon medikaman se nan men w li ye Senyè ke Sentespri w va touche l Bondye papa m ki anwo nan syèl la tout maladi ki pa vyen de ou menm ke yo sanzefè tout vye bagay ki pa bon de ou menm Senyè yo ke yo sanzefè papa m ki anwo nan syèl la m ap mande w pitye pou li Bondye pitye nan lavi l Senyè papa ke gras ou va desann sou li ke pisans Sentespri w va desann sou li papa m ki anwo nan syèl la. Le sang de Jésus du feu le sang de Jésus du feu le sang de Jésus du feu alelouya ke pisans Sentespri desann alelouya deklare sou lavi le sang de Jésus le sang de Jésus amen alelouya le sang de Jésus le sang de Jésus ke pisans Sentespri desann sou ou amen alelouya. Kounye a kòman ou santi w? M santi m fè ti mye koulye a. Pa gen anyen Bondye pa ka fè, yon sèl bagay tout sa w fè, mete Bondye an pozisyon, paske Bondye ka leve tout defi. E kounye a, èske w santi w prè pou aksepte Jezi? Wi, ou mèt priye pou mwen, se gras a lapriyè ki fè m leve chita la, m soti lwen la. Senyè Jezi, 3 fwa Dye Papa nou ki anwo nan syèl la. Men kote l pwomèt ou lavi l, Senyè. Li vle fè yon sèl ansanm avè w, Bondye. Kwè nan Bondye, se li menm ki ka louvri tout pòt pou ou. Se li menm ki ka delivre w nan moman difisil yo. Zanmi, deyò a pa gen anyen ladan l. Se te zanmi ou Dieulo le Réaliste ki te vini ansanm avèk istwa sa pou ou.